12, 13 et 14. Apokalips 22, vèsè 7, 12, 13, 14. M ap li pou ou. Et voici, je viens bientôt. Heureux celui qui garde les paroles de la prophétie de ce livre. Verset 12. Voici, je viens bientôt, et ma rétribution est avec moi, pour rendre à chacun selon ce qu'est son œuvre. Je suis l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Heureux ceux qui lavent leurs robes afin d'avoir droit à l'arbre de vie et d'entrer dans les portes de la ville. Amen. Amen. Ke Bondye beni pèp li aswè a, ke Bondye kominike avèk ou. Bondye sa ki konn bezwen tout kè, li va kapab voye yon pawòl pou nanm chak moun ki la, o non de Jezi. Ou kapab chita la. Chak moun k ap gade ou la tou. Lapè Bondye avè w. Amen. Bondye beni w. Chak moun k ap gade ou la tou. Ou konnen m te renmen w la. Evangeliste. Lapè Bondye avè w. Amen. Mes frères et sœurs, dimanch dènye nou te di w konsa ke nan Je viens bientôt gen 2 gwoup. Nou te ba w ilistrasyon yon papa ki deyò k ap antre. Lè papa a deyò l ap antre, timoun ki fè tout afè yo an òd, yo pa ka tann pou papa yo antre. Men timoun ki fè dezòd, depi yo sonje papa a ap antre, m gen moun avè m la a? Yo gen kè sote. Paske papa a antre, li ka bon pou yon gwoup, li ka pa bon pou yon lòt. Moun ki konprann sa m di amèn ban mwen. Ok. Ebyen aswè a, nou pral wè premye gwoup la. Nou rele l les heureux du je viens bientôt. Ki moun ki ka di sa avè m la? Les heureux du je viens bientôt. Les heureux. Alò, moun ki ere, moun k ap ere nan je viens bientôt. Amen. Ah, si m di, mèsi anpil sè. Si m di les heureux, ou sanble ke ou ka deja wè ap gen malere tou. Amen. Ah, ou la, ou sa. Bondye beni w. Amen. Donk, les heureux du je viens bientôt. Paske sa se yon bagay ki ekstraòdinè. Paske konprann nou ke gen moun, sèl espwa yo se nan je viens bientôt. Amen. E nou pral wè sa aswè a. Nan Apokalips 22, vèsè 7, nou remake gen yon repetisyon ki fèt. M pa konn si w te wè sa pandan m t ap fè lekti la. Ou pa remake se menm Voici, je viens bientôt? Vèsè 12, Voici, je viens bientôt. Ou te wè sa? Ah, li repete sa de fwa. Nan lekòl biblik yo di m ke depi w wè Labib di yon pawòl plizyè fwa, e pa repetisyon l bezwen fè non, li bezwen atire atansyon w sou li. Si w te pase sou li ak twòp vitès nan premyè fwa a, pou dezyèm fwa pou l ka retni atansyon w. Ah, pa gen moun la. Amen. Paske se pa moun k ap ekri la, sa se le Saint-Esprit de Dieu k ap ekri, la source de la connaissance, la source de la sagesse. Donk, si w wè l repete yon pawòl plizyè fwa, e pa mo l manke. Gen de moun k ap di yon pawòl plizyè fwa paske l manke agiman, li manke pawòl. Se Lespri de Dye pa gen manke pawòl pou li. Donk, lè w wè l di l de fwa, se bezwen l bezwen atire atansyon w. Sa a, se yon bagay ki enpòtan. Enpòtan. Èske je viens bientôt a enpòtan? Wi, li enpòtan. Se Lespri de Dye repete l de fwa. Nan vèsè 7 la, l di, Voici, je viens bientôt. Nan vèsè 12 la, sa di ankò, Voici, je viens bientôt. Amen. Men pou aswè a, nan minit yo ba nou yo, sa k enterese nou, dans le verset 7, si Bib ou ouvè toujou, menm kote l di, Voici, je viens bientôt a, li di yon pawòl, Heureux, pa konn si w wè sa non, dans le verset 7, li di, Heureux celui qui garde les paroles de la prophétie de ce livre. Menm kote l di, li fin di je viens bientôt a, li di heureux. Lè m gade m wè nan vèsè 12 la kote l di je viens bientôt a, rapidman nan vèsè 14 sa l di? Vèsè 14, Heureux ceux qui lavent leurs robes. A, sanble ke chak fwa l fin di je viens bientôt, gon gwoup moun k ap ere. Amen. Amen, amen. Chak fwa l fin di je viens bientôt, gon gwoup moun k ap ere. Amen. Ki gwoup moun sa a sa a ye la? E se sa m vin pou aswè a kòm mesaj. Ki gwoup moun sa a k ap ere nan je viens bientôt an? Mes frères et sœurs, gon diferans de langaj ki gen antre de vèsè yo, men ki vle di menm bagay. Gade, nan vèsè 7 la, èske Bib ou? Li di konsa ke, Heureux celui qui garde les prophéties, les paroles de la prophétie de ce livre. Moun ki ere yo, se moun ki gade pawòl la. Amèn. Ki gade pawòl la e ki kenbe pawòl la, ki aplike pawòl la. Amèn. Men, lè w desann pi ba nan vèsè 14 la, ki moun li di ki ere? Heureux ceux qui lavent leurs robes. Amèn. Ou ta di gen yon diferans? Pa gen diferans antre yo. Heureux celui qui garde les paroles de la prophétie de ce livre, heureux ceux qui lavent leurs robes. Ebyen, youn senbolize lòt, paske lapawòl yo sèvi avè l pafwa yo, li senbolize dlo, l'eau de la parole. Amèn. Donk, si yo di moun k ap lave wòb yo, lave wòb yo, mèsi. Se pa lave nan rivyè, se pa lave nan dlo sa k sot nan tiyo a. Men, lòske di ere moun ki lave wòb yo, se moun ki kite lapawòl travèse yo. A, pa gen moun la. Amen. Donk, lave wòb ki nan vèsè 14 la, se moun ki pa sal. Se moun ki pwòp, pa selon pwòpte nan dlo, men se moun ki kite lapawòl de Dye la lave yo. Amen, amen, amen. Mentnan, si w konprann sa, ou pral wè se menm bagay la. La parole de Dieu dit que la parole de Dieu se li ki lave w, ki fè w pwòp. Kisa Jan 17, vèsè 17 di? Jan 17, 17, li di, Sanctifie-les par ta vérité, car ta parole est la vérité. Ce qui veut dire, se lapawòl ki ka lave w pou l sanktifye w. Si se lapawòl ki ka lave m, gon vèsè ki di m, ere moun ki aplike pawòl la. Gon lòt vèsè ki di, ere moun ki lave wòb yo. M gentan wè se egzakteman menm lapawòl la. Moun ki konprann sa m ap di a, amèn. Amen. Oh, gen anpil moun ki konprann. Donk, apati de la, mwen menm avè w, n ap konkli ke lòske Bib la di je viens bientôt, moun k ap ere yo, se moun k ap aplike lapawòl de Dye. Amen. Les heureux du je viens bientôt. Les heureux du je viens bientôt. La parole de Dieu dit que, nan vèsè 7 la, voici je viens bientôt. Ekspresyon di, Heureux celui qui garde les paroles de la prophétie de ce livre. Men frè e sè, m pral di yon bagay aswè. Youn nan bagay ènmi an pa dakò moun legliz fè, se aplike lapawòl. Sè dènye tan, ènmi an pa gen pwoblèm avè w pou vin legliz. Ènmi an pa gen pwoblèm avè w pou chante nan koral. Li pa gen pwoblèm avè w pou chante nan gwoup. Men kou w kòmanse aplike lapawòl, ou vin danjre pou li. Paske gon seri daktivite, lè w fè yo, anyen pa monte, anyen pa desann. Paske aktivite sa yo, ou ta sipoze fè yo lè w fin aplike lapawòl. Paske le ministè, se yon chan pou moun ki lave dans le sang de l'agneau. Amen. Donk, legliz de Jezikri, ènmi an, si w vle fè tout travay legliz la, li pa gen pwoblèm avè w, men kou w kòmanse aplike lapawòl. Ou menasan. Se sa k fè, w ap wè nan tout legliz, gen plis moun k ap travay, men gen mwens moun k ap aplike. Amen. A, moun ki konprann sa, non, ban m yon amèn. Amen. Paske la parole de Dieu di, moun sa yo ki kenbe lapawòl la, moun sa yo ki ap obsève lapawòl, se moun ki mare senti yo. Se moun ki renonse ak tèt yo. Se moun ki reziye yo. Se moun ki pran detèminasyon kanta pou mwen, m ap aplike lapawòl. Se moun ki pa pè moun trete yo pou lòt sa yo pa ye. Se moun ki pa pè moun pran yo pou egare. Se moun ki pa bezwen rich nan nenpòt kondisyon. Se moun ki grangou men k pa saf. Se moun ki bezwen men k p ap vòlò. Amen, amen, amen. Yes, Donk, la parole de Dieu dit, heureux, moun sa yo. Ki moun? Heureux sont ceux qui gardent les paroles de la prophétie de ce livre. Paske li gen, men, ou konnen, defwa Bib la di, heureux ceux. Ceux sa eksplike yon gwoup byen detèmine. Amen. Amen. Paske se adjektif demonstratif ki di ke ere gwoup moun sa a. Endirèkteman, li fè w konnen gon lòt gwoup. Amen. Ki p ap ere. Yes, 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 amen. Heureux ceux qui gardent les paroles de la prophétie de ce livre. E kòmsi ou pa bezwen fè lòt anyen ankò, sèlman aplike lapawòl. E kisa Bondye pi bezwen lakay nou? Aplike lapawòl. Piske lè yon moun ap aplike lapawòl, se Bondye menm w ap met nan ou. Paske au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Amen, amen. Donk, men moun k ap ere lòske je viens bientôt, sa wi, rive. Men frè e sè, m pral di w yon bagay. Lòske Bib la di, alò premye sa k bezwen retni la a, ki moun k ap ere? Ceux qui gardent les paroles de la prophétie de Dieu. Amen. Ki moun k ap ere nan je viens bientôt a? Ceux qui gardent les paroles de la prophétie de ce livre. Ou konn sa m vle di la a? M santi sa m ap di an dejan di. Men m pral di w bagay mes frères et sœurs. Ou gen dwa pa gen chans pou pastè nan vi w. Ou ka pa gen chans pou evèk. Ou gen dwa pa gen chans pou predikatè. Men bat pou se youn k ap aplike lapawòl. Amen, amen. Ou ka anpeche m pastè. Ou ka anpeche m preche legliz la, w pran mikwo w, men w pa ka anpeche m aplike lapawòl. Amen, amen. Amen sa twò piti, pa bezwen. Amen. Yes. Ou ka, bon, ou ka pa vle m chita legliz la, men ou mete m deyò legliz la nèt, men w pa ka anpeche m. Amen. Yes, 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 la parole. Amen. Amen. Bon bagay. Si w pa vle ban m pozisyon legliz la, pa gen pwoblèm. M ap chita, chita m anba, men kanta pou aplike lapawòl. Amen, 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 amen. Yes, Lord. Ou gen dwa, bon, pito m pa gen popilarite. Pito w trete m mal poutèt m pa gen diplòm. M ka pa gen diplòm, men aplike lapawòl pa mande okenn diplòm. Aplike lapawòl pa mande okenn tit. Ou gen dwa doktè, ou gen dwa, ou gen mastè, ou gen dwa gen bachelor degree, ou gen dwa pa gen anyen ditou. Depi w vle aplike lapawòl, ou ka aplike lapawòl. Amen. E bon, yon bagay, mes frères et sœurs, yon moun k ap aplike lapawòl, li plis pase tout lòt moun k ap fè gran dizè epi ki p ap aplike lapawòl. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. En d'autres termes, mes frères et sœurs, les heureux du je viens bientôt. Ki moun yo ye? Ceux qui gardent les paroles de la prophétie de ce livre. Amen. Amen. M santi m ta ka yon lis non moun. Ou te mèt te prezidan Dèzetazini. Si w pa aplike lapawòl, ou se yon malere nan je viens bientôt. Amen. Yes, yes, yes. Ou te mèt te rich nan tout dan w. Si w pa aplike lapawòl, ou se yon malere nan kisa? Nan je viens bientôt. Se sa avèk mwen non. Nan je viens bientôt. Ou rich pou Etazini, ou rich pou lemonn, ou rich pou lòt moun, men pou je viens bientôt? Ou pa anyen. Pòv. Yes. Malere. Amen, legliz la. Amen. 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 Tande, tande, menm si w te depite, ou te senatè, ou gen avyon prive, ou al tout kote w prale, ou pa aplike lapawòl. Pòv. Pòv, yes. Nan je viens bientôt, malere. Paske sèl moun k ap ere nan je viens bientôt a, kiyès yo ye? Ceux qui gardent les paroles de la prophétie de Dieu. Amen. Sa m pi renmen an, se ke vèsè a pa montre, pa met koulè. Ou mèt te nwa, ou mèt te blan, cheve w mèt grenn, ou mèt gen cheve siwon. Èske w la? Ou rich, ou pòv, ou pa konn anyen, ou pa t al lekòl, ou gen doktora, ou bezwen sèlman aplike la. Lapawòl. Lapè Bondye avè w. Amen. Amen. E sa fè m dakò ak sèvitè a ki di, nan je viens bientôt, gen de gwoup moun. Moun k ap aplike lapawòl, moun ki p ap aplike lapawòl. Pa gen Ayisyen, Dominiken, pa gen Ameriken, pa gen Kanadyen, gen sèlman konbyen gwoup moun? De gwoup moun. Moun k ap aplike lapawòl, moun ki pa K ap aplike lapawòl. Èske w la legliz la? Amen. Aswè a, mwen menm avèk ou fò n degaje nou pou n pozisyone nou nan je viens bientôt. Amen. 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 ceux qui gardent les paroles de la prophétie de Célie. Amen. Amen. Ebyen, frè e sè, nan kad la, pou nou ta sèlman detaye de eleman pou ou, paske si m ap gen tan pou twazyèm nan, que signifie garde les paroles de la prophétie de ce livre? Sa sa vle di? Moun k ap gade pawòl ki nan liv sa. Ki liv li ankò? La Bible, la parole de Dieu. Kisa sa vle di, garder les paroles de la prophétie de ce livre? Men frè e sè, m pral di yon bagay. Actuellement, la Bible est plus accessible que tout lòt liv dans la vie. La Bible, li nan telefòn, li nan iPad, la Bible li sou entènèt, e pa sa? Depi w bliye yon vèsè, w just Google vèsè a sèlman. Depi w konn yon pawòl nan vèsè a sèlman, w Google li, epi l ba ou li. Men sa pa vle di plis moun li Bib pou sa non. Li vin plis aksesib, men sa pa vle di plis moun li l, paske gon fòs k ap goumen kont la lecture, kont la méditation de la parole. Gon fòs. Timoun nan mèt kwè la parole de Dieu se gwo sous. Moun nan mèt legliz li kwè la parole de Dieu se yon zam. Li bon, sa byen la, la parole de Dieu menm di moun k ap medite la parole, ou atire prezans Bondye sou ou. Moun legliz konn sa, se pou fè yo li la parole pou kapab. Paske jan vi lavi ye a, gon vi mal kore, yon vi bizi, yon vi okipe tout tan. Lè moun nan, gon moun ki resi fè yon vyolans ki pran yon bib la chita nan li pran. Jezi! E pa avè w m ap pale, m ap pale avè moun Miami yo. Amen. Se vle di, gon fòs, afè pou moun nan pran tan pou l ap medite, pou l li yon vèsè, pou l fè yon kanpe, pou l reli vèsè a ankò, pou l ap poze tèt li kesyon, jan mesye yo di nan lekòl biblik la, les six questions, pou l ap poze kiyès, kisa yo di la a, kiyès ki di pawòl sa a, a kiyès yo pale, kote l pase, pou l eseye konprann les profondeurs de la parole, pa gen tan pou sa. Epi, sèl bagay ki pa gen tan pou li, se la méditation de la. Èske w la legliz la? Tande byen sa m di a la wi. Sèl sa k pa gen tan pou li, se la méditation de la parole. Tandis que sèl moun k ap ere nan jou 23, kiyès li ye? Moun k ap gade les paroles de la prophétie de ce livre. Yo gen tan pou y al nan studio. E gen moun k al nan studio pran 2 zèdtan, 3 zèdtan. E pa moun bò isit, moun Melbourne non, m ap pale de moun Miami. Gen moun k al nan studio, se monchè, lè yo rive gen moun k ap penyen, yo chita fè 1 èdtan tann moun k ap penyen an fini pou l penyen. Lè l kòmanse penyen li menm li pran 2 zèdtan. Men sa pa gen anyen. Men sa pa, pou li menm se nòmal paske fòk tèt li bèl. Tandike menm moun sa a, depi kilè l pran 30 minit nan yon bib? A wè moun nan mele papa. Bon bèl moun bon moun nan mele. La bèl moun nan mele kisa. Paske se pa la moun nan gen tan pou l fè spò, moun nan gen tan pou l al lekòl, moun nan gen tan pou l al travay, men tan pou l pran yon liv. E kisa Jozye di nou nan Jozye, mes frères et sœurs? Li di ke nan Jozye premye vèsè 8, se yon vèsè, si w gen bib ou m ta renmen w ouvè pou w wè l wi. Nan Jozye premye vèsè 8, ki gen yon bagay ki ekstraòdinè, e m ta renmen sèlman ou li l avèk mwen, petèt si w kapab. M ta renmen li vèsè sa a pou ou, avan ke nou kontinye di nou sa pou aswè a la. Nan Jozye premye vèsè 8, men sa la parole de Dieu dit. La parole de Dieu dit, Ah, m pa tande non. Li di, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le ki lè? Jou e nuit. Pou fè kisa? Pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussis. Ki moun ki pa sou reyisi? Ki moun ki pa vle gen siksè? Tout moun vle gen siksè, tout moun vle reyisi, men lapawòl de Dye di, si w medite lapawòl jou e nuit. Èske w la legliz la? Amen, amen. M ta renmen ke legliz la konprann ke nan sans sa a, se ke Bondye fè konnen ke menm pran lapawòl o serye, pran l, aprann li, medite l, aplike l, se la siksè w chita. Gen anpil moun ki kwè nan mouvman e anpil moun kwè nan etid. M pa kont yo kwè nan etid, paske lè w gen etid, lè w gen diplòm, lè w gen papye, ou travay pou plis kòb. Èske w la? M dakò sa. Men, menm jan yo pran sa o serye, gen moun ki dòmi ta, gen moun ki fè sakrifis pou yo gen yon degre, paske yo konnen degre a pral fè yo travay. bon kòb. Men yo pa fè pawòl sa a konfyans. Jezi. Yo pa kwè si Bib la di, si w médite la parole jour et nuit, alors tu auras du succès. Yo pa kwè ladan. Gon sè legliz mwen ki ta pral pran egzamen bòd. Li gen yon ti pitit fi, li oblije pran yon lòt sè legliz la al dòmi lakay li. Poukisa? Paske li menm, li ap fè nwit nan FIU. Èske w la? L ap fè nwit nan FIU, l oblije peye yon moun dòmi ak pitit la. Ti pitit la menm pa vle dòmi ak lòt moun non. Sa manman l li vle dòmi. Ebyen, timoun nan ap soufri. Li pa ka jwenn manman pou l dòmi, men l oblije ba yon lòt moun dòmi avèk li, li menm pou l al bat nay. Ou la? Epi pase, pandan jou yo gade, li demisyone nan travay li, li vin nan razè, li pa travay, l ap soufri, li pa dòmi, men l pran tout mizè sa yo avèk kouraj. Sa k fè sa? Li konnen jou l fin pase egzamen bòd la, li va pran 7000 dola. Èske w la? Efektivman vre, li pran egzamen bòd la, li pase. Epi l di, bon, e kòmsi l rejwi paske l atenn bi li, l atenn objektif li. Men poukisa tout moun, jandam sa pran bagay sa oserye, yo pa pran lapawòl oserye menm nan? Èske w la? Kisa Bondye di pou m reyisi? Kisa l di pou m siksè? Medite lapawòl jou e nwit. Les heureux du je viens bientôt. Ki moun k ap ere a? Moun ki gade les paroles de la prophétie de ce livre. Se pa moun ki manm legliz sèlman, se pa moun ki mache legliz sèlman non. Fòk non sèlman w legliz, men fòk w ap aplike la pawòl. Amen. E dezyèmman, mes frères, aplike lapawòl, non sèlman gon fòs k ap lite kont li pou l pa pou pa aplike l, l ap goumen kont li pou pa li l. Li pa vle w li l, li pa vle w aplike l, li pa vle w medite l, li pa vle lavi w transfòme pa lapawòl. Èske w la? Tandis que la parole de Dieu se sèl liv depi w ap li l, moun ki te ekri l la vin kote w pou ede w konprann. Amen. Ban mwen di ankò. Se sèl liv depi w ap li l, moun ki te ekri l la vin kote w pou ede w konprann. Ki moun ki te ekri liv la? Le Saint-Esprit de Dieu. E pa moun, pa di m Daniel, pa di m Ezayi, pa di m Jeremi. Tout moun sa yo, yo ekri sou l'inspiration du Saint-Esprit. Depi w rale Bib ou, Sentespri de Dieu vini ou bò kote ou. Èske w la legliz la pou ede w konprann? E se konsa, lè yon moun pral dòmi, ou rale yon Bib, ou li kèlke vèsè, ou antoure w ak prezans Bondye, ou rale yon kantik, ou di de mo priyè, epi w li yon sòm, ou met Bondye nan kay la. Paske gen de lè, gen atak ki vin lajounen, gen atak ki vin lannuit. Lè w ap dòmi, ou pa konn sa k ap pase, men si w gentan rale pwisans la, ou mete l nan kay la, ou mèt dòmi. Amen! Epoutan ènmi an ap pouse w dòmi san lapriyè. Ou vle priye, men se wè w pa lapriyè. Pa gen moun konsa la. Pa gen moun. Yo vle, ou vle priye, men se wè w dòmi san priye. E wè w wè tout. Bon, pa mande Bondye menm, lè w ap pandan yon vye rèv. Di mezanmi, pou di m te lapriyè. Jésus. Mais la parole de Dieu, mes frères et sœurs, aswè a, les heureux du je viens bientôt. Ki moun k ap ere? Moun ki gade pawòl liv la. Amen. Amen. Dènye sa m ap di pou nou mèt mikwo a, se ke gade lapawòl pa fasil. Tout moun konnen byen pa fasil. Se mal ki fasil. Amen. Gen de pawòl Bib la di pou kenbe l, pou aplike l, fòk ou mare senti w. Amen. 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 Salye moun ki pa vle salye w. Salye ènmi w. Renmen moun ki pa vle wè w. Mezanmi, Bib la mande pou padone moun ki fè w kichòy. Li fè w deja e l deside fè w toujou. Bib la di padone. Bib la di ke ou pa dwe pran sa k pa pou ou. E se jou si gen vòlò deyò, gen vòlò anndan. Bib la di pye w pa fèt pou l lejè. Moun legliz pa pa vle di moun pye lejè. Men an Ayiti pye lejè se jouman, pye lou se jouman. M oblije di pye, pye pa, pye nan mitan. Paske, paske m pa konn si w sonje sa non an Ayiti. Lè w di moun pye lou, se yon jouman l ye. E lè w di yon lòt moun pye lejè, se yon lòt jouman. Donk, men si l pa lou, l pa lejè. Men legliz de Jezikri, sa m bezwen ke w konnen ke se ke la parole de Dieu, pou aplike la parole de Dieu, fòk ou mare senti w. Pou Bib la posib pou w toujou jwaye. Fò w konba. E sa k fè, e depi w ap aplike la parole de Dieu, se yon levanjil de konba w ap mennen. Konba, ou sou atak tout tan. Ou sou atak tout tan. Ènmi ap frape w, ènmi ap atake w, epi ou menm, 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 ou konte sou lapawòl pou w ap avanse. E gen de lè, yo bliye tout moun, vakabon pa wè pèsonn moun, ki moun li wè pou l atake? Ou menm k ap aplike lapawòl la. Moun nan bouch li sal, li p ap joure lòt moun non, se ou l ap joure, paske se ou k p ap kase met nan men l, se ou k p ap goumen avè l, se ou k p ap kase dan l, paske l konnen ke ou respekte moun, se sou ou l monte. Moun nan pa pale lèd a pyès lòt moun, men kanta pou ou, li rele sou ou, paske li wè w dou, li wè w kalm, li wè w pezib. E kòmsi aplike lapawòl, si w pa mare senti w, ou p ap kapab non, frè e sè. Bon, jan vi a vin la, jan vi a vire la kounya la, e kòmsi si w moun k ap aplike lapawòl, ou pa alamòd. Fò w dakò pou yo rele w ti granmè. Fò w dakò pou yo di w ou se yon old school. Fò w dakò kèkfwa, paske si w vle up to date, ou ka vyole lapawòl. Tankou genyen kèk moun legliz mwen ki di, Pastè, jan m wè w pale a, m gen pwoblèm wi, m al achte rad pou m al nan maryaj. Pa gen rad pou m mete, paske tout rad yo fè pou al nan maryaj yo, se rad moun ki pa konvèti yo ye. Sètadi, si m achte yon rad pou al nan maryaj, fò achte yon lòt twal wi pou konplete l. M pa konn si se vre non, sè m yo. Yo di ke fò achte yon lòt rad pou paske sa yo fè a e pa bagay pou moun ki konvèti menm. Ebyen, kounye a w oblije, ou menm ki kwè nan Bondye, pou w kapab mete w opa. Fò w dakò, ou dakò. E sa k fè Bib la di ke gen de bagay, gen de sa moun bay anpil valè, ou menm ou pa vle l. Ou pa vle l paske w konn kote w prale, ou vle parmi les heureux du je viens. Bientôt. Yes, Lord. Fè semèn pase a m ap li nan mesaj m te gen dimanch maten, kote Bib la di Moyiz pa vle yo rele l pitit prensès la. Epi Bib la di malgre tout timoun ta renmen pitit prensès la, men Moyiz di pa rele m pitit prensès. Epi Bib la eksplike poukisa. Paske l konnen nan ras li sòti a, gon benediksyon ki pou vini, k ap plis pase sa prensès la posede a. Li esklav! Manman l esklav! Papa l esklav! Men gon prensès ki rich tout nan dan l. Moyiz di pa rele m pitit prensès la. Menm si w wè l gen plis kòb pase m, l abite nan gwo kay pase m, l abite nan tout bagay pase m, men sa m gen pou m rezève, sa m gen pou m eritye a, sa k rezève pou mwen an tèlman gran, si w rele m pitit prensès, ou desann grad mwen. Oh my God! M ta renmen ke legliz gen moun k ap aplike lapawòl, lòske yo gade w kòm moun fou, ou di non, e pa fou m fou, se chwazi m chwazi pou m viv konsa, m konn sa k ap defann. Se sa. Paske si w vle ere pami les fous, ou p ap ka ere pami les sages. Paske li pa posib. Li pa posib. Donk, mes frères et sœurs, pafwa ou malere pa bò isit. Pafwa ou malere poukisa? Paske yo pran avantaj sou ou. Pafwa ou gen kèk avantaj ki vin devan w, ou pa ka pran yo. Pafwa gen kèk koutay, gen kèk rakèt, gen kèk, gade non, koupe rache k ap fèt, ou pa ladan yo. Lè konsa yo gade w kòm malere, men pa okipe yo. Ou parèt malere pou w kapab ere nan kisa? Nan je viens bientôt. Ape Bondye avè w legliz la. Ah, m pa gen erè pastè, m pa gen erè pastè. Ki moun k ap ere nan je viens bientôt? Celui qui garde la parole de la prophétie de ce livre. E Bib la di, si w gade pawòl la, ou tankou moun ki lave wòb ou dans le sang de la. Ke Bondye beni w aswè a. Ke Bondye gade w, la pa Bondye avè w legliz la. Amen, amen, amen. Nou di mèsi a Pastè Gilles pou yon mesaj Bondye konfye l pou nou aswè a. Menm lè moun ap pran avantaj sou ou, menm lè y ap rele w moun fou, ou konnen kisa w ap defann. Pou nou tèmine, nou va kanpe avèk nou. N ap chante yon sèl stwòf nan 108 kreyòl ki di: Labib di nou te gen yon nonm ki viv nan tan lontan, li te byen rich, men li santi li bezwen yon bagay ki plis ke richès. Lè nou fini chante chan sa, premye stwòf la e refren an sèlman, Frè Bro va pase devan pou fè priyè final pou nou. Labib. di nou te gen yon nonm ki viv nan tan lontan. Li te byen rich, men li santi li bezwen plis ke lòt. Wi, mezanmi, gen yon bagay ki plis pase lòt. Konnen peche ou padone, se pi bèl pase lòt. Amen, amen, amen. Sa Bondye avèk nou. Amen. E eskize mwen, e bon, sa se fòt pa mwen. N ap mande nenpòt sèvitè Bondye e ki te vle.